Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap koute mwen an. Se zanmi pa w Jessica ki antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Mèsi pou ou menm ki te abòne avèk chanèl la, ki te like, ki te kite yon kòmantè pou mwen. Mèsi pou ou menm ki pral gade videyo a, ki pral abòne avèk chanèl la, ki pral like, ki pral kite yon kòmantè pou mwen. Kòm nou deja wè tit videyo a de kisa mwen pral pale, kèk bagay ki diferan Brezil avèk Ayiti. Lè yon moun mouri nan Brezil, nenpòt moun ke ou te ye a. Mouri jodi, antere demen. Ayiti, non li pa konsa. Mouri jodi, antere 15 jou, 22 jou, mwa menm. Brezil, non. Brezil, moun nan ka fè yon 4 jou, yon 3 jou, yon 5 jou, wi. Si moun nan ta mouri, yo pa ka kontwole ki maladi ki touye l la. Yo ka pran moun sa, yo kenbe l, y ap chèche kisa ki touye l. Gen yon pakèt Ayisyen ki mouri, yo pa ka konn kisa ki touye yo. Pafwa, yo pran moun sa, yo otopsi l, yo pral chèche, yo pral fè egzamen pou li kisa ki touye l. Konsa tou, moun nan ka mouri, yo di yo antere l dèyè fanmi l, si yo pa konnen, èske fanmi l konnen si yo antere l, si yo pa antere l. Yo konn pran l, yo fè doktè, moun k ap aprann doktè yo, fè staj avè li. Ok. Lè Brezilyen gen madanm li, li pa fè pyès moun konfyans avèk madanm li. Ke ou se manman l, ke ou se papa l, ke ou se frè l, ke ou se sè l, li pa fè pyès moun konfyans a madanm li. Gason ayisyen an li menm, li fè tout moun konfyans avèk madanm li. Bon, atò menm moun l ap mete siveye madanm li. Brezilyen an pa konsa. E si tout fwa yon zanmi gason ta vin kote brezilyen an, madanm li li jwenn la, l ap oblije ale. Paske si brezilyen an vin jwenn li la, brezilyen an ka batay, lanmò ka met pye. Paske 100% brezilyen gen zam. Brezilyen pa nan rans avèk madanm li. Pou pyès moun. Fanm ayisyèn menm t ap di, entèl pa la, chita non entèl. Entèl ap vini talè konsa. Brezilyèn nan p ap fè sa, l ap di w, entèl pa la non, li soti, li prale. Brezilyen an li menm, si l renmen yon fanm, si l renmen brezilyèn nan, amò pou l mouri, brezilyèn nan ta di l li kite l, li pa avè l, li pa vle l, pou lanmò l. Ou tande l ap touye brezilyèn sa a frèt. Paske l renmen brezilyèn nan, brezilyèn nan di li kite l, li pa vle l ankò, l ap touye l. Gason ayisyen nan t ap di, ah, m kite entèl kite m, entèl bay m pa tcheke m pase, m pase laba. Gason ayisyen pa t ap, li t ap tristès pou gason ayisyen nan, gason ayisyen wi. Men li pa t ap tèlman pote l ale. Lè brezilyen an li menm, li gen madanm li, Li p ap soti san madanm li. E si tout fwa li ta soti ansanm avèk yon zanmi l yo t ap mache kòt a kòt, li p ap met madanm li nan mitan non. L ap met madanm li bò l. Li menm ap bò kote zanmi l lan. Gason ayisyen sa l t ap fè? Li t ap met fi a nan mitan. Brezilyen an pa nan rans avèk moun pou madanm li. Nou tande? Brezilyen an pa nan rans avèk moun pou madanm li. Kèk bagay ankò. Brezilyen an p ap wont mache avèk yon ti bout kanson tou raz li menm madanm li, ou ka wè menm vès li sou li ap mache nan lari pop, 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 pop. Gason ayisyen an p ap fè sa. Gason ayisyen an, oh, ti may kout sa! Non, mwen menm, m p ap met ti may kout sa. Brezilyen an ap mache avèk yon ti bout chòt, tenis li nan pye l. Kisa brezilyen an p ap wont fè li menm? Li p ap pot bwè kafe dous li, byen sikre, avèk gato. Nou menm Ayisyen, nou t ap di, nou p ap manje gato avèk kafe. Nou t ap manje pen avèk kafe. Bwè kafe. Ok. Brezilyen an li menm, li p ap rete nan travay. Travay la, yo pa renmen travay. Ou ka fè 1 an nan travay. 1 an, y ap jwenn kòb segoul, lè yo kite travay la, y ap jwenn kòb segoul. Y ap jwenn kòb kacha. Yo poze. Nou menm Ayisyèn nan, Ayisyen, Ayisyèn nan, n ap fè bon tan nan travay nou. Se lè mèt travay la ta oblije voye nou ale, nou ta kite l. Osinon se lè y ap mal jere nou nan travay la, nou ka mande ale nan travay la. Brezilyen an li menm, sa li fè ankò, yo renmen fimen anpil. 90 pousan nan Brezilyen yo, Brezilyen yo fimen. 90 pousan nan Brezilyen yo tou w ap wè tout kò se tatwaj. Tout kò, ke ou se fanm, ke ou se gason. Brezilyen an li menm, li p ap wont si pitit li la yon ti bebe blanch, pou l pran l, pou l mete l nan kayin, pou l pouse l, pou l ale nan pwogram. Tout kote prè pou li ansanm avèk pitit la. Minwi, 2 zè, 1 è di maten, yo nan pwogram, yo p ap wont pran sigarèt fimen devan timoun yo. Fanm ayisyèn, gason ayisyèn, yo t ap oblije ekate kò yo, al fimen, yo p ap fimen sou pitit yo. Si ou te renmen videyo a, bay videyo a yon like, pataje l, envite zanmi w, fanmi w, vin abòne a chèn la, ou p ap regrèt zanmi pa m. Se zanmi pa w Jessica ki te pote ti videyo sa pou ou. M ap vini avèk lòt bèl ti videyo pou nou menm. Mwah!